nan zòn sa, baz. M ap met tout moun nan zòn nan toutouni nèt, baz. M pa nan tenten menm, m pa nan chyen, men telefòn, bous, ou wè la? Ou wè nan zòn sa la? Ou wè nan zòn, depi se moun ki pase la menm, m ap mete yo toutouni nèt, baz. M pa nan tenten menm, menm, menm. M santi m raz la menm. M ta pase nan baz men m pa konn si gen nèg nan baz la. Ban m eseye rele youn nan nèg yo avan m ale. Kote non misye? M pa wè non misye la non. Gen lontan m pa pale a misye menm. Telefòn misye ap sone la men. M pa konn si misye ap pran paske gen lontan m pa pale l non. Chèf mwen. Ke misye ap rele m la? Oh! Se patnè a wi. Yo! Sa gen la, sa k ap fèt? Oh, m poze wi. Oh, m pou kò m la wi. Vini non. Ok. Yeah. E yo fè n chita sou manti. Vi an plen fo verite, m konnen gen anpil k ap di manti. W ap priye pou frè w la etenn epi w di w se limyè. N ap kriye pou ti bagay sa gwo yo pa soulinye. Sa gran yo pa solidè, yo tout kwè yo se lidè. Anvi parèt ak bèl pwojè pou ki n pa brase lide. Nou tout ladann fò n fè l ak dan men fè l ak standa. E si l t ap vann nou tout t ap vann menm lè w t ap pran kay. Dilè dwòg toujou al nan prizon men jamè machandiz la. Pa gen lajan ki sal e si w konn yon nwa pase di m sa, pase di m sa, pase di m sa. Se nan linyon n ap jwenn fòs la. Se nan nèg anlè a pou n trust now. Blan p ap vin dirije peyi nou, peyi nou. Tèlman nou kwè nan yo sa k fè y ap peri nou. Yo. Yo la fi. Pa gen kontwòl ou menm non, men sa k fèt? Byen wi men. Sa te byen menm. Oh. Jis lòt bò a wi, m al travay. M ka fè w ti chita bò kote la? Oh wi, m ka chita wi. Paske gen lontan m pa wè w. Baz men, m pa wè menm. Pa krèk wi men, ou pa rele m, ou pa di m anyen sa k fèt men, w ap ban m distans men. Ah ok, frè papa m yo, frè m travay bagay sa yo. Ok. Non, ban m di w men. E patnè m ou yo gen telefòn. Ou gen telefòn men. Rele m, ban m bri, pou m konn kòman sa ap fèt men. On lè konsa n kwaze. Non, telefòn mwen te kraze, pou sa menm. M pa t rele w. Jis kounye a telefòn mwen kraze gade. Wi, wi. Lontan, lontan, bagay yo pa twò di wi yo te pi mye. Kounya n ap viv nan tan kote chak koukouwouj se klere pou je. Bagay yo vin dejenere. Ti krik ti krak wi yo kritike. Papa Bondye kote ou ye? Pou valè priye m konnen m priye. M batay anpil m tèmine lekòl. Ki depi m met vès m pa ka met kòl. Pwoblèm y anpil lo. Pwoblèm y anpil lo. Si m pa t gon vizyon, yeah, emosyon ta touye m. Si m pa t gon kwayans, yeah, desepsyon ta touye m pou jan m ap viv, yeah, emosyon ta touye m pou jan m ap. pase menm? Oh. Mesye! Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Oh, sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Poze, poze. Nou pa gen kontwòl ou menm non, men. Oh, m poze mwen, m poze. Nèg ap bras. Nèg ap fè lajan. Talè, talè. Ou di bagay la, ou di bras, sa k pase? Oh, ou pa wè men? Ou achte telefòn sa oubyen sa k pase? Ah, se pa achte telefòn non, men. Non, esplike m, esplike m. Esplike m, gon bagay ou di la m pa fin konprann. Yo, mesye, si n vle, mesye, m p ap manti, m ka entegre m nan mouvman an, wi. Entegre m nan mouvman. Ki mouvman? Ki mouvman? Ban m di w. Yo, mwen menm, se raketè m ye, baz. Raketè, sa k raketè a? Raketè m ye, mwen. Raketè m ye, mwen. Raketè, ou di yon bagay. Ou pa konn sa ki yon raketè, baz? Kòmsi menm, m ap esplike w menm. Tankou, moun nan la ka ban m ranje yon radyo pou li la, ou wè sa m di w la? Epi tou, m di moun nan, m ka ranje l. Èske w te konnen m konn ranje radyo? Non. Ou pa konn sa non. Ou konnen m konn ranje telefòn? Non. Non. Hein? M pa t pase lekòl menm yon jou, baz. Moun nan di m, moun nan gad figi m, li di m, èske m ka ranje sa? M di l wi. Wi, m fè bri avè l epi tou. M ba l kòb, m ba l radyo, wè. Bèl vi, mama! Si w poko antre, min. Non, monchè. Ou pa ka fè sa ankò. Ou konnen patnè m ou ye, nou ansanm depi tou piti, nou fèt nan zòn nan la, wi. Men sa m pral di w la la, m pa konn kòman w pral pran sa. Men fò m di w sa. Bagay mouvman raketè a, ou konnen gen plizyè nèg ki mouri nan mouvman sa menm. Ah, m konprann wi, men, ban m di w, e pa tout moun menm. M gen 10 an nan metye sa wi, baz. Metye m ap fè a, m konnen byen wi, baz. Ban m di w, poko janm wè nèg nan pò k ap vann chabon, k ap vann dlo, k ap vann sirèt. Ah, non, baz, la m pa dakò, la m pa dakò avè w, papa. Kòman w vann chabon? Yo, ou ka pa wè m menm. Ou ka pa wè m menm. Ou ka pa wè jan m ou panse si m ap vann chabon m pral fre konsa men non monchè la m pa dakò avè w kòman chabon dlo a non monchè. Tande m, tande m. Oh oh. Ou wè ou vann chabon nan maten, aprè midi ou vini la ou mete ti djoup ou sou ou pran lari w al tcheke kèk ti ledi byen. Men tanke w ap bras moun w ap pran yon telefòn konsa gade. Ou pa konn ivre ou an je men. Lespri w pa anpè men. Di m konbyen fwa w dòmi. An pa de sa m te bliye mande moun nan kòd la. M bliye mande moun nan kòd la. M pral oblije Reset li nèt. Wè la sa la la. Si w vle la m ka bras ou piti. Men, men. Bon ti bagay. Non, ou pa ka pran nan bay moun nan. Sa nou vle di a se sa menm. Ou pa ka pran bay moun. Non, ou konnen misye bras ap bras. Di konsa menm. Fò n kòmanse fè pridan a misye nan baz la la. Wi. Fò n fè kòmanse veye misye ak telefòn nou. Sa w di la menm? Ou kwè pa wè menm? Si yon bèl telefòn, ou vòlè l. Ah, m pa, papa, myann. Ban m di, ban m di. Vòlè, mèd. Ou ka vann ti sirèt nan matin, nan aprè midi. Ou jere ti djoup ou menm. Menm si ke ou pa gen gran rad k ap vann 2, 3, 400 dola. Men gen rad ki vann 50 dola, 30 dola, ti tenis ki vann 1000 goud. Mete yo nan pye w la pou al tcheke ti bidin. Sa pa vle di w ap fè eksè nan vi an pou w ap bras moun. Di m konbyen fwa w dòmi lakay ou, ou dòmi, lespri anpè. Lespri poze pou w dòmi, pou w di kèt. Si m dòmi aswè a la, se p ap gon moun ki vin pral frape pòt mwen la, k pral di m, yo, kot telefòn m te ba w ranje a, kot radyo m te ba w kenbe a, kot kòb la w pran sou mwen an. Mwen fò w pa fè jan de bagay sa yo men. Mwen e jèn gason, jèn ou jèn gason se vre men, men fò w pa fè eksè a lavi an. Vi an pa mande pou w ap bras moun, pou w ap brake moun, pou w ap pran sa k pa pou ou. Fò w jere tèt ou yon fason men pou kenbe estanda. Mwen, yo ka di misye, misye se yon bon nèg li, yo ka fè w konfyans ak radyo, ak telefòn, ak kòb men. Ak manje tou. Men fò w pa pede fè jan de bagay sa yo. Jan de bagay sa yo pa bon men. Dayè mwen renmen lekòl m ale. Misye li menm al lekòl, misye te kou ti fanm akoz ti fanm nan ap pouse misye a leksè. Misye kite fanm nan. Men m poze mwen menm, m pa gen mennaj. M pa pral fè eksè pou fanm, m pa pral raketè moun anyen. Sa k gen, m pa viv. M pa manje, m bwè, m dòmi, m alèz. Epi m poze mwen menm. E konsa ou fè menm. Dayè nou 3 la, nou fèt ansanm, nou grandi ansanm menm. Otomatikman gen youn nan nou ki gon mès la, yo pa di. Mesye, otomatikman youn nan nou gen mès la, nou 3 tou gen mès la tou. Yo, enben ok menn. Lage men. Men, respè men. Yo, men m pral lage men. Jan m di w lan, Respè men, on akolad men. Kèt men, m santi m vid men, m santi m manke yon bagay. Telefòn nan wi. M pral lage men. Jan m di. di w la, ou konprann? Ti respè, man, on akolad. Yeah, yeah. M kontan wè papa. Bagay cho non, baz. Ebyen, ok, frè. Yeah, yeah. Fò toujou ban m baz ou menm. Yeah, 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 man. Yeah, man, yeah, man. Bagay cho. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Kèt, mwen wè malgre m ap bay misye konsèy, misye domine. Ke nou pa renmen, nou wè nèg la baz la ka vini, li brake men, li pran telefòn mwen. Mwen al pou misye.